Jan m te anonse sa maten an, ebyen, mwen pote videyo a pou nou. E kote ke se sèl òganizasyon sa yo nan Meksik ki ap fonksyone nan moman la pou fè moun antre Etazini. E nou pa sèlman pote videyo a pou ou paske moun ap antre, non sèlman nou pote prèv pou ou paske nou gen plizyè zanmi ki antre nan moman la e genyen tou ki ap tann apèl, dezyèm apèl yo, paske gen premye apèl la yo gentan resevwa l pou yo di yo avanse pi pre pou vini Tijuana. E m ap raple w pou fè pami pwogram sa, òganizasyon sa li mande w fòk ou Tijuana paske se la pou w ye pou kapab ale lè y ap rele w Etazini. E pran sèlman 5 segond, ale sou chanèl YouTube nou an, tape Nèg Meksik lan ofisyèl pou kapab abòne avèk chanèl nou an. Lè w fin abòne, e aktive klòch notifikasyon pou w pa pèdi okenn videyo n ap gen pou nou lage sou chanèl sa. Pa bliye sou chanèl sa nou pale de Meksik sèlman. N ap kontinye nan avèk videyo a. Nou pral fè w tande tout moun ki kòmanse antre nan pwogram sa e k ap antre Etazini nan moman an la. E n ap raple w, e ou kapab te nan pwogram sa epi otan ou wè ke yo pa t janm rele w pou ou menm ou panse òganizasyon sa pa t fonksyone. Ebyen wi, òganizasyon sa li fonksyone paske li menm li se yon òganizasyon ki endepandan, li pa sou kont okenn moun. E sa fè w wè lòt òganizasyon yo fèmen, men li menm li pa janm fèmen pòt li. Si ou menm ou te enskri nan òganizasyon sa deja, piga ou re-enskri ankò, paske y ap rele w, se jis se sou nimewo pa w la yo poko rive, jis gen pasyans. E m ap envite w tande kèk mesaj vokal kèk zanmi voye ban mwen, e epi tou pou n pase touswit nan link lan pou n al ranpli fòm lan. E pa bliye ankò abòne, pataje, like. Patnè m ke m t ap viv ansanm avè l ki Etazini kounye a, ou konprann. Li menm voye link lan ba mwen. Patnè a te voye link lan ba li, li transfere l ba mwen. Kote n al enskri a baz menm li ye kilè ye avè jodi a la menm anpil moun ki pa ale se blan yo pran pi fò paske gon valè ayisyen ki ta ale m tande yo pat kwè ayisyen yo te moute machin nan pou kò yo kouri ale lè yo rive nan fwontyè a nan imigrasyon imigrasyon di yo pou yo al tann yo tann yo poko yo pa kote yo pou yo yo poko y ap tann lis non moun ayisyen yo pou yo ale yo fè ayisyen yo tounen. Ou konnen m pa t al enskri lontan. Priye Bondye baz. Priye Bondye pou yo rele nou baz, ou konprann. Priye Bondye fè yo rele w baz, yo te ba w premye apèl pou yo konn kote w ye, nou konn kòman bagay yo ap ye menn. Ou wè moun ki t ap fè nou, moun ki te di nou al enskri a, moun nan ale, moun nan ap vin demen maten, ale, li prale demen maten. An total moun ki prale yo 150 ki pral an total. N ap swiv, n ap tann jou pa nou an baz. W ale sou Google, epi w ap pran link lan, m ap kite pou ou anba kòmantè sou YouTube la. Epi w ap kole l la sou Google epi w fè rechèch. Prete atansyon nou byen. E wifi an pa tèlman byen jodi an, m pa konnen sa k pase. Ok timoun, e òganizasyon sa byen petèt nou nan nou kapab enskri ladan, men nou pa t konnen si li an fonksyon. Men wi li an fonksyon, yo kapab poko rive sou ou pou yo rele w pou kapab ale sou fwontyè. Sa vle di òganizasyon sa se li menm ki rele Al Otro Lado. Ok? Se konsa òganizasyon sa rele. Ou wè sa yo di w la? Si estás, mwen si m pa jwenn li an kreyòl, ok m jwenn li la. Si w ap aplike pou azil nan peyi Etazini epi ou Tijuana, sa vle di ke pou w aplike pou nan bagay sa, fòk w ap viv Tijuana. Nou konprann, men li pa fòseman obligasyon, ou gen dwa viv nenpòt kote, paske depi avan ke y ap rele w pou w al pase entèvyou an, pou w parèt prezante a, y ap mande w ki kote w ye, y ap rele w davans pou w kapab apwoche pi pre si w pa t Tijuana pou w vini. Aprè sa yo di w la, si w ap aplike pou azil la nan peyi Etazini epi ou Tijuana aktyèlman, tanpri ranpli fòm sa a pou konnen si ou kalifye pou youn nan pwogram nou yo. Lè ou ranpli fòm sa a, ou pa enskri nan plan ofisyèl gouvènman an pou pwosesis aplikasyon azil la. Sa vle di ke lè w ranpli fòm sa a, ou pa nan plan moun ki nan bagay MPP a. Ok, sa vle di sa se yon lòt bagay li ye. Nou se yon òganizasyon endepandan, sèvis sa gratis. se yon òganizasyon ki endepandan li ye, e sa fè wè lòt yo fèmen, men li menm li pa fèmen paske li menm li pa sou kont moun, li pa gen moun ki kap pase l lòd, li endepandan, si w ap gade w ap wè Yas, Yas fèmen. Ebyen sa li menm menm li pa fèmen, si w te enskri wè poko rele w konnen poko rive sou nimewo pa w la. Ok. E n ap kontinye. Èske m ta oblije fè tout pou nou? Paske m panse ke nou kapab fè l. Ok, m ap fè fòm. Ann ranpli fòm nan. Byen rapid. Ok. Ou konnen pou ranpli fòm nan, èske ou gen nasyonalite, estati imigrasyon legal nan nenpòt lòt peyi apa de peyi kote ou sòti a? Y ap montre èske ou gen yon nasyonalite oswa yon estati imigrasyon. M ap di non. N ap di non. Lè n ap di non, nou menm m ap jis ranpli epi nou menm n a konn kisa n ap mete, ok? Mwen m jis vle ede nou, epi nou n ap fè rès. N ap met afè pa nou, depan de nou menm. Ki estati legal ou, ki estati legal ou nan peyi sa? Non, non, se sa, paske m te di non, m pap sa ranpli peyi m te di, yo mande m ki peyi, m pap di anyen. Yo mande m ki estati legal nan peyi sa, m pap di anyen paske m te di non, m pat genyen. La, yo mande w dat de nesans. Ok? M ap met nenpòt, paske se jis yon bagay m bezwen ranpli mwen menm. Ok, m met nenpòt. Ki premye lang ou pale? Mwen m ap mete kreyòl fransè. Pou m pa fè videyo a tèlman long, m mete kreyòl. Kreyòl. Epi yo di w nan ki vil ou ye, si w ap viv nan yon abri, mete non an. Si w ap viv nan yon albèlge, w a mete non an. Si w ap viv nan albèlbre, nan albèlke, eskize m, w a mete non an tou. E m ap jis mete nenpòt mwen menm, m mete Tiwana, pa fòseman ou mete Tiwana, ou gen dwa ap viv, ou gen dwa poko ap viv Tiwana epi ou mete l. Ou konprann? Men, lè ke w ap ranpli fòm nan, toujou mete nan fòm yo, se Tiwana w ap viv, ok? Menm si lè w ap viv sou Tiwana. Si vil kote ou ye a pa mansyone nan lis la, ekri li. Ok, li mansyone, m p ap ekri l. Non abri ou rete a, se laplikasyon. M mete yon, m mete nenpòt bagay, m mete kay. Èske w itilize WhatsApp? Wi. Ki telefòn ou, m ap met nenpòt. Ki telefòn nou ka kontakte, m ap mete nenpòt. Paske se ranpli m bezwen ranpli. Nenpòt. Adrès imèl ou, ou gen dwa mete nenpòt tou. Paske se yon egzanp m bezwen montre nou. Èske w te janm gen yon entèvyou avèk nou? W ap di non. Sa se w pou di non. Èske w te gen deja, w pa ka fè l. Èske ou te rive sou fwontyè a avan mas 2000, w ap di non toujou. Konbyen moun k ap vwayaje ansanm avè w? Si w gen yon fanmi, w ap mete yo la. W ap mete konbyen moun nan. Ok, men mwen m p ap mete l paske m pou kont mwen. Se son egzanp m ap montre w tou. M p ap mete l, men si w ap mete l, ou gen dwa mete sou nou 2, nou 3, ou mete nou 3, epi pi devan ou pral ranpli nonb moun yo. Tanpri bay enfòmasyon sou chak grenn manm fanmi sa yo. Mwen m pa t mete, m p ap bay. Èske gen nan moun sa yo ki vwayaje ansanm avè w yo? Sa yo. Si gen yon moun ki te vwayaje avè w ki gen nasyonalite diferan avèk ou, w ap mete l? W ap mete wi. Èske w se paran oswa gadyen tout minè k ap vwayaje avèk ou? Èske w se fan, èske w se, ou se paran tout timoun k ap vwayaje avèk ou a si gen timoun? Ok. Epi apre sa anba a, w ap mete èske ou oswa nenpòt nan moun ki vwayaje avèk ou yo gen kondisyon medikal, fizik, si yo malad nan mantal, kèlkeswa maladi yo genyen an, pou w mete li. Mwen menm nan ka pa m nan, m ap di non, paske m pa t mansyone pèsòn moun. Non, m pa t mete anyen paske m pa t mansyone. M mete kondisyon espesifik moun nan soufri a. Tout sa e nou menm ki pral konnen, paske mwen m pa t mete moun, paske jis pou m ta t fè videyo a tèlman long. Si ou menm oswa yon moun k ap vwayaje avèk ou an, sa e nou menm k ap konnen. Ok. Si Si w gen yon fanmi nan Etazini, tanpri endike relasyon an. Èske se papa, kouzen? Èske se frè ak sè? Menm nan kapab nan mete frè ak sè. Nou menm nou pral konnen ki moun nou genyen, ki non konplè ansanm ak adrès kay moun. Mwen met nenpòt adrès, li pa obligasyon pou m mete bon adrès, mwen se yon egzanp m ap montre. Ok. Èske moun k ap resevwa ou a kapab sipòte ou? W ap di wi. Èske yo janm depòte ou tounen nan peyi Meksik oswa peyi pa w apre mas? M ap mete non. Fò di non. Èske ou te antre Etazini epi yo te retounen ou? W ap di non. Oubyen ou di ou pa janm te nan Amerik la. Ok. Èske ou menm oswa okenn lòt moun nan gwoup ou a janm depòte? W ap di non si w gen moun nan gwoup ou a ansanm avèk ou. Èske ou menm oswa ki oswa okenn lòt moun nan gwoup ou a gen dosye kriminèl? W ap di non si yo pa gen dosye kriminèl. Si yo gen, w ap di wi, depan de ou. Si w reponn wi, de kisa yo akize? Èske ou idantifye kòm yon moun ki fè pati kominote, non, m ap di non. Fòk ou di non tou. Paske ou pa, m pa konn si w masisi oubyen madivin, sa pral depan de ou menm. Èske gen moun ki te eseye fè ou mal, ki fè ou mal, oswa fè ou menas dènyè mwa ki pase a? W ap di wi, paske se la a pwosesis la ap kòmanse. Tanpri, chwazi krim ak lòt vilnerabilite ke ou menm oswa fanmi ou te viktim nan Meksik. Egzanp, ou ka mete sa w konnen ou te sibi nan Meksik, menas. Sa depan de ou menm, paske mwen m jis vle montre nou egzanp. Ok, pa gen anyen pou manje. Ok. Sa pral depan de ou menm. Tanpri, esplike vilnerabilite ou sibi nan Meksik si ou an danje. W ap esplike tout sa ou sibi nan Meksik yo nan sa, mwen menm nan ka pa m nan, m p ap ranpli anyen, m jis vle montre nou egzanp. Dat ou te kite Ayiti an, w ap mete l. Ok. Tanpri ekri tout adrès kote ou te rete an Ayiti an. Ok. Èske ou janm depòte ou voye tounen Meksik oswa Ayiti? W ap mete non, si w pa t ko. Èske ou gen yon avoka? M ap mete non. Si ou gen yon avoka, bay enfòmasyon ak di ki kalite èd yo ba ou. Èske ou ba nou pèmisyon pou pataje tout enfòmasyon sa yo avèk lòt òganizasyon? Ebyen, m ap di wi. Èske ou janm oblije peye yon moun nan demach ou pou plen sondaj sa? W ap di non, ou pa peye moun pou fè fòmilè sa m ap montre nou an. Si ou reponn wi, tanpri esplike l. Mwen kapab menm te di non, m p ap esplike l. Mwen konprann ke pwosesis pou revize enfòmasyon mwen yo kapab pran kèk mwa. Mwen pwomèt pou mwen pa ranpli fòmilè sa. Sa vle di ke fòmilè sa, lè ke w fin ranpli li, yo fin voye l ale, yo di w la, yo fè w siyen, sa vle di ke ou pwomèt e ou p ap refè pwosesis sa ankò, atake yo rele w pou tann yo rele w yon fason pou twòp demand pa monte sou moun yo, pou yo kapab rive resevwa tout moun. Sa vle di ke depi w fin ranpli sa, se jis tann yo rele w, ou pa bezwen nan re-enskri ankò. Depi yo rive sou nimewo la, y ap rele w, wè. M a jis fè sa, poup, m peze sa, mwen konprann epi mwen dakò. Sa vle di mwen dakò sa yo ekri yo. Epi pou wè kote k make ranvwaye a, li prale epi tou, y ap tou voye yon mesaj ban mwen pou yo di w yo resevwa demand ou an, y ap antre an kontak avèk ou trè byento. Ok? E si m voye l ale la, sa vle di ke se yon espas yon moun mwen bouche, m p ap fè sa. E m te fè videyo sa pou m te ka montre nou e ki òganizasyon ki fonksyone nan moman an la. Ok, m konnen gen anpil nan nou ki te gen dwa konnen ni, men nou pa t panse ke si l te fonksyone, paske nou wè yo pa t janm rele nou, ebyen wi yo fonksyone, yo poko rive sou nimewo pa nou an, ki fè yo poko rele nou, paske m gen plizyè moun ki ale ladan, e se bagay mwen konfime, e l ap fonksyone nan moman an, ok, sa vle di li se yon òganizasyon li menm ki depandan, li pa gen okenn moun ki sou tèt li, se sa k fè l ap fonksyone epi lòt yo menm yo fèmen. Pa bliye si w te renmen videyo a abòne, jèm, epi tou. Nèg Meksik lan ofisyèl, se chanèl YouTube nou an. Baw!